vè. Sa pa vle di pou Ewop enpoze posede syantifik li, savwafè l, kilti l, konesans li, ki se de bagay kiltirèl, li enpoze l, se li menm ki valab, se li menm ki bon. Sa a, nou dwe kòmanse batay kont li, si n pa fè sa, nou pa pral nilpa, n ap toujou domine, n ap toujou santi n enferyè. Welcome to Ayiti o Pase. Ayiti o pase, Ayiti o pase. M ap tann nou nan klas. Pral ekri. Nòt istwa, li ekri pa lè kolon. E piske lè kolon, lè kolonizatè, se yo menm ki ekri istwa nou, yo p ap janm bay verite sou li. E m raple m istorikman, an 1800, an 1860, Fab Nicolas Geffroy, li siyen yon konkòda avèk le Vatikan pou Vatikan vin okipe l de edikasyon ann Ayiti. E a se moman la, le Vatikan anvwaye les frères de l'instruction chrétienne pou vin enstwi nou, edike nou. E se mesye sa yo ki pral ekri istwa à l'usage des élèves. E mesye sa yo bay yon pakèt manti, yon pakèt mansonj. E manti nèg sa yo bay dan listwa, nou pa gen bouch pou n rakonte yo. Pou manti nèg yo bay. E m kapab di, istwa sa yo ki bay manti, istoryen sa yo ki bay manti sa yo, Pou nou ta remedye avè yo, fò n ta korije yo e fò n ta fè timoun nou yo pa sèvi a liv sa yo ankò. E gon pakèt lòt prezidan ki pral twouve jan istwa sa yo ekri a, li fè pwoblèm. Se te le ka de Sylvain Salnave. Li te di ke lèzayisyen pa ka rete nan boubye sa, nan mansonj sa les frères de l'instruction chrétienne ap bay la. Yo dwe antreprann pou yo ekri pwòp istwa l. Answit, nou pral gen prezidan Salomon. Li pral fè yon refòm edikativ. E nan refòm edikativ sa, li pral fòme de jèn o lise Petyon pou reekri listwa Dayiti. E apre lokipasyon amerikèn, nan menm elanse sa, vin gen de entèlektyèl ki pral kontinye nan menm elanse sa. Nou jwenn Sténio Vincent. E pa bliye Sténio Vincent se te yon gran entèlektyèl, li ekri yon liv ki titre En posant le jalon. E liv sa yo, nou pa twò konnen, yo pa popilè, nou pa li entèlektyèl nou yo. E pou nou, nou pa gen pyès gran entèlektyèl. Sténio Vincent e Dantès Bellegarde, yo te ekri yon liv ki se La Nation haïtienne, pou yo te rekòmanse ap bay les éléments véridiques de l'histoire d'Haïti. E sou konkòda sa ki te siyen ant Ayiti avèk Fab Nicolas Geffroy avèk Vatikan an, Doktè Louis Joseph Janvier nan yon liv ke l te pibliye, men sa l te di an kontradiksyon avèk sa k t ap fèt la. Li te di, Le catholicisme, qui n'est d'ailleurs qu'une forme plus épurée, plus fine, plus artistique du paganisme de l'Antiquité et du fétichisme primitif, est opposé à l'idée du patriotisme vrai, profond, sincère, absolu. Sa vle di, sa se yon kritik Joseph Janvier t ap fè sou konkòda sa. Li moutre ke le catholicisme, li p ap janm enkilke le sentiment patriotique chez yon nasyon, spesyalman chez les Haïtiens. Chez les Haïtiens. Jamè l p ap janm fè sa. E le fondateur de la nation, à savoir Jean-Jacques Dessalines, li te an gè avèk le catholicisme. Premye konstitisyon Jean-Jacques Dessalines nan, li di pa t gen relijyon ofisyèl nan peyi Dayiti. Pa t gen relijyon dominan, men sepandan aprè lamò de Desalin, pral gen de relijyon dominant ann Ayiti. E Louis Joseph Janvier pral kontinye, li di de notre côté, des hommes de la Révolution française, ceux de la Constituante étaient gallicains, jansénistes ou libres penseurs. Ceux de la Convention étaient athées. Les premiers donnèrent des droits politiques aux mulâtres et noirs libres. Ce fut les derniers qui, pour la première fois, osèrent abolir l'odieux esclavage des Noirs, reconnu saint, sacré et consacré par le catholicisme et élevé à l'état d'institution. Parce que les papes et les conciles l'avaient permis en déclarant que le noir n'avait pas d'âme. Les nations protestantes n'ont fait que suivre les peuples catholiques, Espagne et Portugal, qui établit la traite des Noirs. Réduisit ceux-ci à l'état des bêtes de la boue. Rien que pour cela, tout homme qui a du sang africain sous la peau devrait être libre penseur ou protestant. Il nous faut en Haïti, vis-à-vis du catholicisme ultramontain qui monte et envahit tout, il nous faut un large courant de protestantisme qui puisse battre en brèche cette religion caduque ailleurs et qui croule définitivement en Belgique et en Italie à mesure que la lumière se répand dans les pays européens. Li te fè deklarasyon sa nan yon liv ki te titre La République d'Haïti et ses visiteurs. Liv sa te pibliye an 1883. Donk, tout sa yo, se falsifikasyon nèg yo bay dans l'histoire d'Haïti. Donk, pou moutre w ke Louis-Joseph Janvier di sa, li di, l'esclavage a été institutionnalisé par le catholicisme. Mais cependant, les protestants te toujou kont lesklavaj. Men, nou menm, nou pa adopte le protestantisme, men nou adopte le catholicisme pandan yon bon nonb de tan kòm relijyon ofisyèl. E se sa ki mete nou nan tout pwoblèm ke nou ye la. E se sa ki fè le sentiment patriotique li ale. E se sa Louis Joseph Janvier te di, e sa l te di a se yon verite dirèkteman absoli. Answit, e nou kapab touche kèlke fè ki moutre ke listwa Dayiti li falsifye. E pa bliye, mwen menm, m pa yon istoryen. Men, lè m pran inisyativ pou m rakonte istwa sa, m ap rakonte l dans le but, menm jan avèk Cheikh Anta Diop, pou m replase le nègre, le noir au centre de l'histoire. Paske, Hegel te di nwa yo pa fè pati de listwa, men tous les historiens occidentaux, tous les intellectuels de la race blanche, y ap fè tout sa yo kapab pou retire nou nan istwa. E se poukwa lòske n ap rakonte istwa, nou dwe replase moun nwa au centre, au cœur de l'histoire, pou redonner la valeur à l'homme noir. Donk, èske nou konnen Martin Alonso Pinson ki te dekouvri Ayiti 23 novanm, e se te li menm ki te veritab pwomotè, ki t ap manevre vwayaj Kristòf Kolon. Se li menm ki te sponsorize l, ki te chache dè zèd enpe patou pou Kristòf Kolon. Èske nou konnen? E se li menm ki te kòmandan de la Penta, de la Penta. Èske nou konnen e Alonso Pinson, selon yon istoryen ayisyen, se te yon nwa ke l te ye? Se te yon nwa l te ye, men sepandan yo moutre w se te yon blan ke l te ye. E m kwè, gon istoryen ayisyen k ap fè yon travay istorik la, m kwè misye soutni fè sa. M kwè se Ady Jean Gardy, misye te ansyen minis de kominikasyon, m kwè misye se li menm ki soutni bagay sa. E nan menm bato Martin Alonso Pinson an, m kwè se Rodrigo e Bergeno ki te wè latè anvan. E selon les écrits, les écrits des Espagnols, e Rodrigo Bernejo ki te wè latè anvan e ki te sou karavèl Martin Alonso Pinson nan, e Martin Alonso Pinson, li te toujou an kontradiksyon a Christophe Colomb lòske li t ap fè wout la, paske li te gen plis abilite ke Christophe Colomb. Men lòske se karavèl sa ki wè latè anvan, m kapab di se yo ki dekouvri Lamerik, men Christophe Colomb, e t ap batay a mesye sa yo pou l di non, pa di e ou menm ki te premye wè latè, men se mwen menm pou nou di ki te premye wè latè. E n ap jwenn sa yo dans les écrits des auteurs espagnols. E pou moutre w se te yon gè, paske Ewopeyen an, li toujou renmen laglwa, li toujou renmen se li menm ki se premye dan devan, se li menm ki pou sesi, ki pou sela. Donk, se te yon batay konsa ki fè la Christophe Colomb pase dans la postérité comme le découvreur de l'Amérique. Answit, aprè falsifikasyon sa, yo fè nou kwè tou Christophe Colomb, lòske l t ap vin dekouvri Amerik, se te yon imajinasyon, se te yon gran jeni, youn nan gran jeni listwa de limanite pa t ap janm konnen. E li te gen nan vizyon n pou l al dekouvri lè tè ke lemonn pa t janm konnen, lèzòm pa t janm konnen. E apati de la, e yo di l se te yon gran katograf, e li te etidye anpil, gran jeni sa a, li te antreprann yon vwayaj dan lenkoni kote pèsòn pa t janm konnen, e yo fè konprann, e Kristòf Kolon, lòske l al mande èd o pye dè wa de Lewop, yo fè konnen kote Kristòf Kolon vle ale nan Atlantid la, dan loseyan Atlantid la, e gon pakèt maren ki te gentan ale nan zòn sa a, E maren sa yo, yo pa t janm tounen, yo fè nofraj, yo pa konn sa yo devni lè yo ale. E yo te dekonseye Kristòf Kolon pou l pa al fè vwayaj la. E pou mwen, tout sa yo se montaj, selon listwa, tout sa yo se istwa pou fè moun dòmi debou, tout sa yo se mansonj yo ye, se falsifikasyon de listwa de limanite. Kristòf Kolon pa t janm antreprann yon vwayaj dan lenkoni apati de ryen, sa e manti. Donk, èske nou konnen lè Fenisyen, ou lè Kananeyen, yo se premye moun ki te antre ann Amerik. Se yo menm ki te premye dekouvri Lamerik. Bagay sa yo pa etidye yo lekòl, men èske nou te konn sa? Men se yo ki te premye dekouvri Lamerik. E loseyan Atlantik, le kontinan ameriken, se yo menm ki premye pile l, lè Fenisyen ou lè Kananeyen, se yo ki premye vini. E se si, nenpòt 3000 konbyen ane avan Jezikri.